better. Yeah, man, so, that's crazy, man. M pa janm konn sa, non? Yeah, man, so, m ta swete Ram toujou la, man. M ta swete Ram toujou la. Gen lè moun yo gen lòt ti pwoblèm yo tou. Si yo gen pitit ansanm, oubyen yo pa ansanm, e sèl sa l ka ye. Sa moun yo fè kolonèl jodi an la? Boul nan gyèt manman nou, boul nan gyèt manman nou, nou pa ka fè m mal. Nou pa ka fè m mal ankò, m dyaspora. M pa bezwen nou, ti blogè sal yo, sa k bezwen panse m pa ka rive yo. M pa bezwen nou. M pa bezwen nou, moun ki panse yo ka vin vann mwen mal yo, m pa bezwen nou. Bondye pase avè m. M pa menm moun nan ankò. M pa menm moun nan ankò. M pa nan mizik lan, yeah, genlè. Fò di kolonèl fon ti, on ti, kijan menm, be careful tou, koz, ou konnen, lè w ap fimen bòz lan, man, bòz lan, bòz lan, jodi an ou ka fimen on indica, epi w cool, ou pi cool, ou chill, epi nan next 2, 3 jou, bòz ou fini, w achte on lòt bòz, epi w achte on kijan menm, on hybrid, ok, make it a hybrid. Epi w ap chill, w ap chill, hybrid la ka fè w nòmal, but, epi on jou ou leve ou fimen on lòt semèn ankò w ale ou fimen on sativa. E sa gen lè se on sativa. Gen defwa misye cool, gen defwa misye cho, man. So, kolonèl, man, sèl ti konsèy m ta ba w, man, si w ap fimen bòz, man, fimen on sèl kalite bòz, man. Bòz ki fè w ki pi balans lan, man, ki fè w ki pi neutral a, se bòz sa pou fimen, man, paske la, li moutre, li kòmanse ap show, man, especially bòz isit yo, man. Fò di w be careful avèk bòz sa yo, non, man. Yeah, man. So, yeah. Pase mesaj lan pou kolonèl, man. Ti mesaj sa e pou moun Ayiti yo. Wè Ayiti, isit, depi ou wè premye pase oubyen ou fè 2, 3 mwa ou pa peye bil ou, e konsa ba yo wè. Men vi Amerika. Ay di Amerika pa et bagay. Depi ou pa peye bil lan, e vin ou jwenn tout afè w deyò. Men kòman Amerika ye. Ou wè kòman Amerika ye? Men bil lan. Men bil la. Men vi Amerika. Misye ap fè show viral, misye tou go viral la. Yeah, man, so, fò di w peye bil ou isit, man. So, bòz la, ya, tout sa yo nou te jwe yo semèn pase. Avèk, gen yon bagay Wendy, m bay fon ti pase sou bagay Wendy, an gade. Actually, let's go, let's check for the Wendy stuff, hold on. M pa konnen, nèg yo ka copyright mwen pou mizik lan, but it's okay, it's okay. M ap fè l pou chinwa yo. So, Wendy lage la, chinwa yo gentan lage nan bouda Lewa, avèk, kijan yo rele patnè a, Bob Kayou gentan lage yon diss song sou Wendy la. So, pou moun ki pa konnen, yo konnen rap kreyòl la toujou cho depi Wendy lage. So. Oh, Baky gen lè gentan lage, m pa konnen. Yo! Shit, that shit loud. Pa konnen m so fèmen djòl ou, sa w di sou mwen pa fè m way. W ap pale anpil pou ka fè buzz, men fè buzz sou mwen ka fè w high. Lafimen pa leve san dife, men dife ka fè nway. Nou fè twòp tan n ap boule jou, so m fèmen je n pou l ka fè nay. Yeah, misye pa mal tou, non. Misye konn rape, but gen lè nèg yo pè, man. Fè nou malonèt, m konnen nou pa onèt. Isi a se billboard, konn nou bann ti rapè kamyonèt. Depi pi fò, pi fò se mwen. Pa chache pi fò ke mwen. Yo tout sanble m pi fò se mwen. Gen k vle fò ki fò se mwen. Se kè m ki pwòp ki fè se mwen. Se konbyen twòp ki fè w se mwen. Eskize m pa t ap tounen, se chinwa yo ki fòse mwen. Atake mwen, kenbe ke mwen, pou n ka priye ake mwen. Nou tout ke mwen, ke se mwen, se te mwen, rete mwen, ke mwen. Ake mwen, mete mwen, wete mwen, y ap reve yo te mwen. Y ap fè tankou men y ap pretann yo fè l pi byen ke mwen. Fè nou malonèt. Yeah, misye pa mal non, man. Misye konn rape. E misye gen bon pwodiksyon dèyè l tou, man. So, yeah, lòt nèg sa yo gen bon mizik tou, wi, but, you know, si entènasyonal la t ap chache, y ap pran Wendy, man. Let's just be honest, you know. Nèg sa yo, lòt nèg sa yo, yo sanble yo yon ti jan twò fèmen nan kal yo. Menm mwen tou m fèmen nan ti kal mwen. Fò di yo ouvè kò yo, man. Ou konprann, nou pa ka kite Wendyy vin retounen yon twazyèm ane a fè l sa konsa, man. So, mesye, ouvè kò nou, man, ouvè kò nou. Nèg yo gen bon mizik, wi, but ou konprann, imaj lan, man. Ou konprann, ou pa ka ap try pou fè menm bagay Black American yo fè. Ou wè Wendyy, se yon brand misye ap vann, tankou bagay chinwa sa, man, l ap vann yon brand, brand lan, li mache. So, nèg Baky yo should, like, travay avèk moun ki pou really build brand yo, tankou like, lè w pale de Future, lè w pale de A$AP Rocky, m te wè yon videyo yon tifi fè. Lè w ap konnen moun sa yon brand, ou pa bezwen menm konn mizik lan pou konn moun sa yo, man. So, Wendyy m wè se nan chemen sa misye prale, man. So, lòt nèg ki nan konpetisyon avè Wendyy yo, si n ap fè bagay yo, fò di nou fè bagay yo yon ti jan pi authentic, man. So, pa just fè l menm jan lòt nèg Black American yo fè l. Yeah, but after that, they cool. Ban m wè videyo sa. Ok, yo, pral gen gwo koze, gwo talk, gwo testikil, gwo kòk, rete atantif, m vin ban nou poul ki klè tankou dlo kòk. Wi, m gen de nesans, albòm sa s on renesans. Nou pral tande m kòmsi n pa t janm konnen m mete kas pou n fè konesans. Lòt la fi kon Ariel, gen achiv pou fèmen karyè l. E tchamay tann kabrit la fin antre, kounya l vle fèmen baryè l. Pa gen dout sou fiti a, non daso pou piti a. Dayè pandan traka la kon pou ki M ap toujou fè nou malonèt, m konnen nou pa onèt. Isi a se billboard konn rann nou bann ti rapè kamyonèt. Si w vle defini pi fò, pi fò se mwen. Pa chache pi fò ke mwen. Yo tout sanble m pi fò se mwen. Gen k vle fò ki fò se mwen. Se kè m ki pwòp ki fè se mwen. Se kopye twòp ki fè w se mwen. Eskize m pa t ap tounen, se chinwa yo ki fò se mwen. Olye n atake mwen, kenbe kè mwen pou n ka priye ake mwen nou. Yeah, man. So, ou ka wè misye, misye pa sèl li menm k ap fè sa, oubyen yon ti grenn manadjè, oubyen bagay. Misye gon, like, yon team solid dèyè l, 'cause jan y ap devlope misye a, misye gentan gwo atis, se pa menm devlope non, man. Jan y ap fè misye a, ou ka wè son an avèk imaj lan, it's like everything is like a movie, man. So, e konsa y ap devlope misye. Lòt nèg yo, man, e konsa pou nou fè l, mesye. E konsa pou nou fè l, pran yon team blan mete dèyè nou, gen team ki fè sa menm, artist development, yo fò authentic. Men mwen, m nan wout sa tou. Yeah, man, so Bob Kayou, Bob Kayou, bagay la. Wendyy se atis ki pi popilè nan kominote pa nou an. Yeah, men misye di bagay la. Yeah, men misye ka mete nou nan, ka mete rap kreyòl la nan stage entènasyonal, wi. Ban m mete yon ti compressor nan vwa m. Yeah, man, so misye ka mete rap kreyòl la sou entènasyonal, but ap lage yon sèl fwa, just ap pop up yon sèl fwa pa ane a tou. Sa pa yon bon move li ye tou, non. Team Wendyy an. Yon sèl fwa pa ane ou pop up, genlè misye se yon Gemini li ye tou, so I don't know. But chak ane ou pop up menm lè a, so moun yo gonna get tired of it too, though. So, m tande sa, hold on. Bob Kayou. Bob Kayou toujou devan. Tande Men youn nan rezon ki fè m chinwa. E chak jou pandan m ap priye, m toujou di Bondye, anvan m mouri, fè men m touche avèk men Wendyy. Vòlè konfime. Manti. Wè, son kou. Jakmèl TV, yon sèl kontwòl. Paske Wendyy gon entèlijans anraje. John, yon bagay grav, terib. Wè m pa ta ka pa entèlijan. M pa t tande sa. Jakmèl TV. E chinwa misye. Jodi a ban m montre w yon bagay. Blan an leve l fè bourèt. M se premye moun ki moutre blan bouwèt la ka kouvri. Wè kaka. Men youn nan rezon ki fè m chinwa. E chak jou pandan m ap priye m toujou di Bondye anvan m mouri. Ou konnen m toujou facts check on, ki jan yo rele sa, wheelbarrow? How you spell that? Barrow. I don't know. How you spell that? Ah, oh. Let me see. Alright, wheelbarrow with cover. M wè si misye, m bay gade si misye premye nèg ki fè bwouwèt la kouvri. Li ka gen rezon. Wi. Oh, misye gen rezon, wi. Yeah, so, misye ka ale nan Guinness World Record, hold on, hold on. Nan. M kwè sa se yon cover li ye tou, wi. Hold on, let me see. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wè kijan nèg y ap fè bwouwèt. Si gon moun Ayiti k ap gade la, e konsa w fè bwouwèt. Yeah, man, so, yeah, genlè misye premye nèg ki kouvri bwouwèt la vre. Koz m ap gade bwouwèt la, m pa wè. Yeah, paske yo pa itilize bwouwèt pou yo vann manje, so. Yeah, misye gen rezon, misye gen rezon. M pèdi fact check sa. Semèn pase a m te fè yon fact check sou milyonè Jamsot Bab, fact check sa, m te gen fact check sa. So, yeah, bagay Kai Cenat sa, man, bagay sa ap go crazy sou TikTok. Nèg yo gen yon bagay ki rele Streamer University, man. Si m konn sa m te enroll nan li. But m wè se yon bann streamer ki gentan, like, pop, k ap pop deja, so. Sa son, chak ane, menm go back to, chak ane Kai Cenat fè yon bagay konsa epi l bring tout streamer yo together. I think last year, li te fè bagay pou Jailhouse lan, kounye a l fè University. Tout nèg yo gen ti move yo. Menm mwen tou m gen move pa m tou. Yeah, man, lè w ap fè bagay lan, e sa m ap di anpil nèg, entènèt la, man, son kote pou vin showcase talent ou, man. E pa tankou, menm si w pa fè milyon view, menm si w pa fè milyon dola, sa pa vle di anyen pou pè poste sa w ap fè, man. 'Cause, hey. Gen lè misye fenk lage sa. Yo, ou pa konnen m so fèmen djòl ou, sa w di sou mwen pa fè m way. W ap pale anpil pou ka fè buzz, men fè buzz sou mwen ka fè w high. Lafimen pa leve san dife, men dife ka fè nway. Nou fè twòp tan n ap boule jou, so m fèmen je n pou l ka fè nay. Nou mèt kritike, machandiz m ap likide. S on sòlda k ap milite, baki p ap janm limite. Yo. Yeah, so, yeah, bagay misye, it's sound more trap, ou pa konprann? Tankou, I don't know, man. Konnen beat yo avèk enjenyè yo, you know, pou fè son an pi gwo, ouvè son an, man. Nèg yo gen talan, wi, but yo sipoze ouvè son an, man. Fè son an pi mainstream, instead of, 'cause lè w fè bagay trap sa yo, sitou bagay trap sa yo, beat yo, bagay sa yo, se plis bagay lokal yo ye, nasyonal sèlman, oubyen lokal, nasyonal yo ye, man. So, e sa fè beat Wendyy yo ap tande yo tankou e beat trap, EDM, tankou bagay, ou ka jwe, ou ka pran beat lan, ou mete nan background on movie, like, se sa, nèg yo, m pa di producer ap travay avè yo pa bon non, but, like, menm mwen tou, like, pou m te expend sa mwen, mwen travay avèk on bigger producer, man. 'Cause lè w bezwen big sound sa pou ka mete bagay ou nan movie, bagay sa, so, fòk ou expend son, man, pi ka pi wide, you know, like, pi gran, ou konprann? So, e pa kritike m ap kritike nou non, mesye, but si nou vle nan konpetisyon avèk Wendyy, man, yeah, man, chache gwo producer ki ka ban nou son sa avèk enjenyè ki ka mikse, you know, vokal nou pi gran. But after that, pou talan yo, pou rape yo, nou bon. Nou bon, mesye. Ane pase, m te pale anpil shit de nou, but ane sa m pa pale shit. Mon chinwa ki 50% ane sa, m pa chinwa 100%. Ann tande, ann tande, bagay chinwa pran lari a. Li pa cho menm jan l te cho ane pase a. Ane pase, track misye te lage a, man, track la te fire vre, man. Ann tande, mesye. E Wendyy, m pral eksplike nou yon bagay ke misye fè. Misye pa melanje avèk okenn moun. Ou wè. Nan dènye mizik Wendyy King sòti jodi a, li rann Mechans-T yon dènye omaj. Ou menm ki swiv sa, Al gade videyo a, w ap wè rad sa ki te sou Wendy a, w ap wè kote li rann Mechans-T dènye omaj la. Si w gade videyo a nèt, w ap wè kote li rann Mechans-T omaj la. W ap wè rad sa te sou li, epi li gen ti balèn li, kote li gen balèn nan sou an kannòt. Nou konnen tout moun te gentan konnen ke se sou. Ah, m pa nan pale de Mechans-T. Mechans-T a flag. Moun Mechans-T a flag Buzz Lari an. Copyright strike mwen men for no reason, dog. M ap pale pozitif de Mechans-T, moun yo copyright strike mwen. M pa nan rans a moun sa. M pa pale de Mechans-T. Yeah, ann tande patnè sa. M panse ke frè Wendy ta konsidere sa, èske se li menm ki pi meyè rapè ayisyen oubyen se li ki pi chanse? Gen 2 bagay pou l ta konsidere. Misye se yon ekselan. Men lòt nèg yo tèlman ransè tou. Gon valè ke nèg yo pa mete sou tèt yo. Yo pa mete sou tèt yo. E ou pou met valè sou tèt ou. Non, Wendy met. Si, e sa m t ap just di an, man. Nèg y ap di bagay, m pa t menm gade clip sa, nou wè nou, m just search yo. Valè. Yeah, misye met valè sou tèt li. Men misye tou, li gon chans tou. Paske Wendy jodi an, aprè tout sa k fin pase avèk Chichi an, Chichi, Wendy ki sòti kote l sòti an pou l rive kote li ye an jodi an, li gen de pri ke l p ap aksepte, ke anpil moun ta swete gen on tiyè ladan l. Donk li wè se li menm li te dwe pran l kòm on blessing. Donk se pa paske pou li bezwen betize moun avè l tou. Konprann byen? Paske gon konpreyansyon ke m wè gen anpil rapè pa fin gen, nèg yo trè sovaj, e menm nèg ki pi saj lan, lè l nan milye l kote l se nan pati rap lan li ye, nèg yo pa jwe. Yo fè nenpòt bagay, yo di nenpòt bagay. Donk m panse ke frè Wendy. Yeah, e konsa game nan ye. Mwen m itilize, lè m ap rape oubyen lè m ap chante, m di bagay pozitif mwen yo. But lè m ap rape, m itilize l pou m, ou konprann, throw shot avèk moun ki te sneak diss mwen, moun ki te fè kèk ti bullshit, ou konprann, de mwen, ki te pale mal, nèg ki te sou fake, ou konprann, lè m te sou bouda m, m teke nèg sa yo tou piti, on slight, kijan menm jab, jan anglè a di, e pa anyen serye, e pa nan personal. It's not coming from hate, but it coming from like, nigga, m te wè sa w ap fè a, m on ti kout pwen bò dan, right quick. But m pa rape ankò, m plis fè mizik diferan kounye a. Yeah, man. So, nèg yo di bagay lan, lòt nèg yo men, mesye, you know, upgrade producer yo, epi fè son an pi gran, man. Si gen kèk fanatik nèg sa yo k ap gade stream nan oubyen k ap gade sou TikTok, yeah, di nèg yo sa, man. Yeah, ann tande pastè. Damn, bro, what the fuck? E sa fè m toujou tande clip yo anvan m jwe yo, man. Paske gen bann nèg k ap mete clip sou entènèt la, man. Yo just fè bagay yo pou yo pete zòrèy moun, man. Twòp, twòp blogè kounye a. Menm bagay Buzz Lari sa, man. M pa di m pa bay pa fè l, but m ap bay fè l diferan, man. M ka just fè l de mizik, man. 'Cause m wè so many moun ap copy bagay sa, man. Yo, man, that's crazy. But m flatter pou moun ap copy l, but yeah, tout nèg vle fè l, man. Tout nèg, yon bann nèg vle fè bagay menm jan a Buzz Lari an, man. Tout nèg se blogè kounye a, tout nèg ap pale, tout nèg se machann mikwo, jan Vag Lavi di an, man. Ann tande kolonèl la. Kòman nou ye la? M swete nou anfòm. Nou tout nèt, nou gen foli pou nou analize tèks Wendy an. Mwen di nou sa deja, jan de tèks sa yo, yo trè difisil pou nou analize. Li pran tan. E se pa tèks nenpòt moun ka kouri moute sou yo konsa. Paske nou pa konprann konesans Wendy veyikile anndan videyo an oubyen nan mizik lan. Ou sonje m te dekòtike mizik Dlo Dous Zafèm nan e m te di Dener Ceïde se youn nan moun ki pi konn ekri nan konpa ayisyen. Aprè mizik Picasso. Misye clickbait man, but yeah, sa misye ap di an se yon bon bagay. Li met foto kolonèl avèk Jihad. Oh no, oubyen m click on the wrong one. Oh no, Kòman nou ye la? Yeah, clickbait. Ou wè, e sa m ap di w, ou wè Buzz Lari a nou pa sou bagay fake sa yo, man. Nèg yo, yo anpil fake. M pa konprann oubyen m ap klik sou wrong one. Kòman nou ye la? No, man. M swete nou. Yeah, that's the same thing. Clickbait yo pran m wi. Yeah, man, so, m pa konnen si tout pwojè a tonbe oubyen pwojè Picasso a, m pa konnen si l tonbe yet. Ban m tande sa Bob Gayan. Void Incarnate. What the fuck? I'm clicking. Oh, I think it's me. Wendy konn kòman pou l boule avèk Ayisyen. Wendy se yonn nan rapè ki jere tèt li pi byen. Wendy nan etchenmay la men li fèt li fè tèt li tankou se yon rapè k ap viv Ozetazini. Tèlman l konn kòman pou l boule avèk ti pèp trèt sa. Yeah man, so yeah e konsa l ye. Menm menm mwen tou man, m te konn ap fè bagay ayisyen man, but you know ayisyen yo man, yo toujou vle manje menm manje a, menm jan ou wè kijan menm culinary nou toujou menm jan an depi 100 tan, 200 zan or whatever. Yo toujou vle manje menm manje a man, so e sa fè m back off sou bagay HMI, rap kreyòl sa. Even Bòz Lari a m ap fè l pou ti granmoun mwen yo, but which is pa gen zen ankò. And then when I find out zen yo se make up nèg y ap make up zen yo, it just pa ban m taste. M pa bay pale de yon bagay ki tankou envizib man. So m pa yon moun fou. So nèg, yeah, so yeah, HNY sa man, nèg y ap fè maji nan dèyè yo panse yo pral vin manje ti 1000 dola y ap touche, ti 3000 dola oubyen whatever. Nèg yo panse ou pral vin manje yo man. So, epi Ayisyen se yon bagay chen manje chen li ye man. Tout bagay Ayisyen se chen manje chen li ye. Li pa janm 100%. Yeah man, so yeah, nèg yo nan clickbait kounye a, wi mesye. Mwen Chinwa media, wi. Kèt, nèg yo ap gade bagay la nan lekòl. Kèt. Yeah man, misye gon bon fan base wi man. Misye gon bon fan base. Monchè, pa gen anyen pou griyen dan. Pa t gen anyen semèn nan sou kijan yo rele bagay sa, sou TikTok. TikTok te dry. E sèl, m kwè patnè sa t ap pale. Nenpòt kote m wè m ap vwa kalòt pou Wendy tande. Kote w ye la bòdè? Nenpòt kote m wè m ap vwa kalòt. Yo, m ap bat anpil pou Wendy tande. Koko w ap pale kote w ye chawony. Ok, ok, yo, ne pa kite m kwaze. Bagay w ap di a nan moun dò kote w ye, kote w ye chawony. Ah kaka w ap pale kote w ye. Mouton sa w fout ye. Kaka w ap pale, men men m ap mare w tankou krab vòlò, vòlò bèf kidnapè. Kaka w ap pale. Ah hit ou bezwen fè, hit ou bezwen fè, kaka w ap pale. Dyare nan lari a. Kolo gyèt manman w, m te fout pale de papa w la gyèt manman w. Oh wi, l pi alèz ke ou, chawony. Li pi alèz ke ou. Pousi. Gad on pwoblèm. Gad on pwoblèm. Richardson. Nèg yo tcheke Lewa, yeah, nèg chinwa sa yo, menm mwen tou. Ane pase yo ban m pase, ou konnen m te di e chinwa m ye, yo ban m pase, but ane sa m p ap vin pran daso men. Chinwa sa yo pa nan jwèt non. Chinwa sa yo pa. Yeah man. M sou stream nan la, m sou TikTok. Moun TikTok yo, si nou vle wè stream nan, vin sou YouTube, dr.l beats man. Vin sou YouTube, vin vibe ansanm avè m. Yeah, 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 yeah. Ban m wè ki moun ki live la, ok. Norogam. Doktè L live, ou konprann? Yeah. Misye ap fè yon beat la. M pa konn sa manmi sa ap di. Ok, DJ. Timeline mwen pa gen anpil tifi Spanish sa k toujou ap chante. Misye gen yon bèl setup wi. M bezwen kijan menm bagay TikTok mwen yo moute pou m ka fè l konsa avè nou TikTok. So pataje, pataje videyo m yo, pataje paj mwen an. Mizik, gen de bagay mizik. Which is, E sa m sot ap di talè a, which is Buzz Lari a, m bay retounen l nan an mizik ankò. M ap retire zen an. M ka retounen l an mizik ankò, men, paske zen yo, men, m wè zen yo, nèg yo, se fabricate y ap fabricate zen yo. Zen yo pa real vre, men. Yeah, pa gen anyen sou entènèt la. Yeah, m gentan live deja TikTok. Nice sou YouTube. Oh, m fè enk lage sa a jodi an tou la. I'm uplifting. I'm confident. I'm yellow. I'm joyful. Joyful. Yeah, yeah. Yeah, sa m ap di nou, wi, fò di nou fè son yo diferan, mesye. Gade sa gen la, sa gen la. De viewers sou live la. Alright, nou nan business, wi, nou nan business. But, ou konnen, nan kòmansman show a, nou te gon ti technical difficulty, 'cause ou konnen, chak semèn, m travay pou m fè son an pi better, ou konprann, but m te try yon bagay aswè a, li pa t landed byen, but m retounen sou menm taktik m te genyen semèn pase a. Ou konnen, e konsa l ye, men. Nou, ou konnen, e teknisyen nou ye, enjenyè nou ye, n ap travay bagay sa. Mwen m gen prèske 10 an, men, m ap travay bagay sa yo, men, pou m fè l jan m bezwen an, epi lè AI yo vini, men, pou m ka take over. But, yeah, man, so, ou te sou Buzz Lari a, show peyi a, show moman, aswè a, nou pa gen anpil griyen dan bagay sa yo, paske pa t gen anpil zen sou TikTok lan. So, nou, ou wè, dènye segment m sot pale de li an e de mizik, tankou m ka retounen sou mizik lan pi plis, paske show sa, Buzz Lari a te kòmanse an mizik, ou konprann, m te vire l sou zen an, paske mizik lan te on ti jan dead, but nèg yo gen la kòmanse ap pick up ankò. Ou konnen, depi Wendyy fin lage, mizik lan pè, on bann nèg pè lage, oubyen anpil nèg ap pè lage. Ou konprann, e konsa l ye, men. Menm jan Kendrick Lamar t ap fè avèk Drake, bagay sa yo. Gen anpil nèg k ap pè lage kounye a. M pa konnen ki lè Wendyy ap lage album. Actually, let me check. Let me check. Ok. M pa konnen ki lè Wendyy ap lage album sa. But sanble album sa ap fè kè anpil nèg sote, man. So, hold on. Ban m gade. Wendyy. 3Y. Kot chinwa yo. Yeah, misye, m te wè clip sa, misye ap moutre jan l choute videyo a, man. Nèg yo green screen li, man. Bagay boss nèt, wi, man. Twa limyè toujou mache byen. Epi apre sa, ou ta dwe anfòm. Otomatikman, misye voye mizik la ban mwen, m mete kas, m di kèt. M di yo, m jis rele l, m di yo, nou gon lòt ankò. Sal, m pa t vle nou sal, mwen m rete nan pivo, jeni toujou enkonpri. Epi, nou kòmanse pale, fè bri nan telefòn nan, tout bagay sa yo nèt. Epi l di yo, kilè ke ou kapab vin choute? But m sonje se nan lè sa yo tou m te gen anpil pwojè mwen menm, ke m t ap choute bò isit la tou. M di l, ban m yon mwa, m ap tcheke schedule mwen pou m kapab fini avèk tout shoot ke m te gentan genyen yo. Epi apre sa, pou nou kapab choute. Epi lè ke m pale avèk Wendy, m di yo, so kisa ke ou menm ou wè, kijan ke ou santi ke nou kapab frape videyo sa? But yon sèl bagay ke l te toujou di m, li di, kenenpòt sa ke w ap fè a, mwen vrèman bezwen videyo sa artistic, e m bezwen yon pati ladan l ke pou mwen menm, pou m ap paint, so, epi pou tout lòt yo ap antre soti. Epi m di kèt, m di enben ok, ban m rele w back epi m al panse. Patnè sa sanble l bon anpil. M wè misye chute videyo pou anpil anpil moun wi. M kwè men tout nèg nan HMI lan, pifò videyo yo, m wè m kwè e misye k ap choute yo wi. Epi m tande mizik la, m tande mizik la. Epi m retounen back sou li ankò. M di, ki, esplike m de Picasso. Epi l kòmanse ap di m, ye Picasso, ou konnen se yon atis misye ye, men tèl travay li fè, men tèl travay li fè. You know, penti misye se bagay ki koute anpil kòb. So m di, ok, fè sans. Epi m retounen back ankò sou mizik la, m panse, epi m di, epi m rele l back, m di, you know what, men sa ke m gen. So m konnen ke ou definitivman anvi included on paint ladan. I've recently come to learn that a lot of founders and marketers don't. Yeah, misye mete yon ti ad, misye bay fè yon ti kòb sou chinwa, menm mwen misye ap fè kòb sou mwen la. An tande, but m vle wè behind the scene kijan misye fè videyo sa. 'Cause w ap gade bagay yo tankou yo real, but yo pa real vre. Ke nou pa melanje sa avèk sa, paske se traka kounya ke nou pral entwodui. M ap toujou fè nou malonèt, m konnen nou pa onèt. Epi li di, ok, pa gen pwoblèm. So, but pou mwen menm, Wendy se yon nèg ki toujou ban m libète pou m travay, pou m fè nenpòt sa ke m ap fè a. Epi lè ke m prezante l ide yo, epi li di, yo, si ke ou kapab ban mwen jan ke ou di m nan, m panse m avèk ou 100%. M di, yo, of course, man. M real Joey, man. M kapab. Alright, guys, it's a wrap. Nou fini avèk green screen nan. So, next time, kounya nou pral shoote nan warehouse la and with the painting. So, for now, nou just fèk fini avèk green screen nan. So, stay tuned for the next one. Youn nan bagay ki vrèman enpòtan nan videyo sa, se ke m kapab prezante plizyè figi Wendy genyen. So, nou gen CEO a, epi nou gen Traka. But an menm tan, nou genyen Wendy tou, ki se yon atis tou. So, of course, nan videyo a, nou moutre ke kote ke l ap fè penti la, tout bagay sa yo. E nou gen CEO a li menm ki nan laboratwa k ap fè Traka. E Traka li menm, depi ke l soti, se sou dezòd li kanpe. E nou tout nou konnen karaktè Traka, ki sa l bay. Karaktè Traka, se karaktè ki di w, Pale kaka. I don't give up. E la, mwen menm te vrèman bezwen moutre ke, ok, you know what, Traka la. Traka se yon nèg ki fou, li crazy, li fèk soti nan laboratwa. So, nèg sa, kenenpòt sa l jwenn l ap kraze, li just pa imen. Ok, li just pa imen, so, e se konsa mwen menm, pèsonèlman, m te wè, m wè Traka, m toujou panse de Traka tou, paske Traka se youn nan pèsonalite Wendy genyen ki just, yo, depi ke w ap tande Traka, ou just santi ke w anvi batay. E Traka li menm li deyò kounya, e m panse ke se sa tout moun t ap tann. E nou gen anpil crazy bagay avèk Traka ke m gen pou m fè. E mwen menm tou, m se yon nèg ki renmen karaktè sa, e m ap fè l fou, m ap fè l fè crazy bagay. Misye sanble yon bon vye nèg. Bon, nou kapab gade byen. On nèg cool misye, misye sanble yon bon vye nèg cool wi. Behind the scene nan, Wendy se yon nèg ki pran travay li serye menm jan mwen menm m pran travay mwen trè serye tou lè m ap direkte, paske li vrèman enpòtan, paske si ke nou pa pran travay la serye, ou menm k ap gade l la, m panse ke w ap kapab wè sa tou. Kòman fredi a ye, Joey? Mwen jan m ye la. Apa de sa, bon, mwen menm avèk Wendy, nou se nèg nou konn di, ah, demen si Dye ve, fòk nou kòmanse bonè, paske fòk nou manje. Ah, demen si Dye ve vini, nou ka pran bagay nan maten la, epi n ap n al kouri pou 5 èdtan, 6 èdtan ankò, n ap frape. What's going on, guys? Jodi a se day 2, n ap choute Picasso, which is gonna be the intro. So la, nou pral moutre ke Wendy li menm, li pral kòmanse scene nan avèk paint, bagay sa yo. Epi pandan se tan l ap paint, epi n ap make sure ke nou pral antre nan story a, tout bagay sa yo. So, sa se premye intro a, ki se pou paint la. Quick thing, jan ke m toujou moutre nou, sa key light la. Se key light sa li menm ki pral plis eklèsi figi Wendy. Apre sa, nou genyen ti sa la pou l kapab fill in nan bò shadow a. Little apertures, backlight. Sa li menm, se li menm k ap separe Wendy avèk background nan. Gen yon diferans lè ke ou renmen sa ke w ap fè a epi avèk moun ke w ap fè l la tou, li konprann ou tou e se yon moun ki fleksib, so sa m vrèman apresye sa lakay li. Li pa yon atis tankou ki vrèman konplike. Si ke m di misye, yo, nou gen 5 minit, 10 minit la, fòk nou frape, li gentan konnen se 5 minit, 10 minit, bo, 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 epi nou prè, epi nou frape. So, si w ap gade pifò videyo, mizik videyo Wendyy yo, anpil fwa se videyo ke mwen menm nou choute nan on jou, kèk fwa l pa menm fin on jou menm, paske jan ke nou bouje, nou vrèman bouje vit. So, li pa yon moun ki vrèman ban m reta sou sèt. Konpare avèk lòt pwojè nou reyalize pou Wendyy deja yo, videyo sa a m panse ke li vrèman diferan. Si ke n ap gade, n ap wè ke se yon pwojè ki 60 pousan VFX epi m te kapab di what, 40 pousan studio shot, regular. M panse ke VFX sa li menm li ba nou yon lòt opòtinite pou nou kapab, you know, moutre pèsonaj yo diferan tankou jan ke ou wè ke CEO nan laboratwa a l ap kreye traka e lè ke traka vini ou kapab wè ke se yon nèg you know, ki just vini pou batay. Ou kapab wè ke se yon nèg tou CEO a kreye epi li just lage l deyò a epi pou l ap bay pwoblèm. So, avèk VFX, m panse ke sa ede nou plis. Actually, misye fè m vle wè videyo a. M pa konnen si videyo a lage, but m pral gade, nou pral gade videyo a. A demontre vizyon an. Apre lè ke nou fin choute, nou antre dirèkteman nan editing. Pou editing, sa pa vrèman pran m tan, paske m te gentan konnen, ok, men kijan nou pral plase tout shot yo. Sa senpman ki te pran m tan, se ke kounye a fòk mwen te oblije ap. My name is Nate Willard and I'm the founder of Spirit Vision. Patnè k t ap danse a, misye nan videyo a tou. Patnè k t ap danse ane pase a. Atis sa yo, paske si ke nou konnen VFX, nou konnen VFX se yon bagay ki pran tan, anpil, anpil tan. So, m te kapab di, m tann VFX yo, yo vini, m te kapab di sou on mwa, on mwa edmi, paske sa vrèman, vrèman pran tan, dekwa pou moun yo kapab bati set yo, epi gen anpil chanjman tou ke lè yo voye l ban mwen ke m pa renmen, m oblije di yo tounen l back ankò, yo oblije retravay li. So, VFX se yon bagay ki pa fasil e ki pran anpil tan tou. Avèk tou wè sa misye ap di an, misye ap moutre nou jan pou nou travay. Menm mwen tou, m te toujou panse, oh, mwen sèl mwen ka fè tout bagay. Ou wè videyo sa, ou ka panse sèl misye ki edit li oubyen ki fè post production nan bagay sa yo, kijan menm, kijan menm, yeah, post production m kwè, yeah, yo rele l. Non, man, bagay sa gen menm on team dèyè l, man. Se sa m sot ap di de Wendyy talè a. Wendyy gen, like, on team tankou on gwo atis, tankou Burna Boy, tout nèg sa yo gen yon gwo team dèyè yo. So, e pa sèl misye ki choute videyo a. Lè w ap fè mizik tou, lè ou sèl, ou sèl k ap fè mizik lan, m feel like mizik lan pa gen enough enèji pou l ale kote pou l ale a, man. So, fòk ou travay avèk lòt moun tou. E sa m ap aprann kounye a, man. 'Cause m te toujou ap fè tout bagay pou kont mwen. Yeah, that's cool, but at the end of the day, man, fòk ou travay avèk lòt moun pou bagay lan ka vin pi gran, grande, jan Spanish lan di an. Ki koute anpil kòb tou. So, nou menm ki fè VFX, nou konnen sa ke m ap pale a trè byen. Wendyy pa vrèman yon atis ki konplike non, paske anpil fwa mwen menm, lè ke m ap choute videyo, m gentan pale avèk kenenpòt atis la, m toujou moutre yo kisa ke l ap ye, paske m pa vrèman vle pou santi ke gen yon ide ki pa t pase. Yeah, ka vrèman gen ti bagay ki chape nou, but gran plan an, m make sure ke nou menm, nou toujou genyen e nou toujou make sure ke nou swiv li. Wendyy pa yon nèg ki vrèman konplike. Anpil fwa, li kapab toujou di, ah, bon bagay, la, figi m on ti jan parèt fatige wi la, chanje l. Se sa yo, epi kèk fwa, li kapab di, ok, itilize yon lòt shot tanke pou ban m sa, epi trè senp. Mwen menm avèk Wendyy, m gentan konnen kijan l travay, m gentan konnen tou, gen de shot tou ke l p ap renmen, so m make sure ke m travay nan gou li, nan sans li. E, yeah, mwen menm avèk misye, m panse ke nou vrèman flow byen lè ke n ap travay ansanm. Mwen vle pran moman sa pou m di nou tout mèsi, tout moun ki comment yo, pataje, moun ki express feeling yo pou travay la. Yes, travay la li pa t fasil, men m kontan lè ke m ap gade bèl kòmantè yo, lè ke m ap wè kòman nou menm nou enjoy travay la. E sa tou, m p ap ba nou manti, li fè m anvi travay plis toujou. E m vrèman renmen sa. So, si ke ou menm ou poko gade l, make sure ke w ale sou paj YouTube Wendyy a pou w kapab tcheke l. Epi n ap kontinye travay. Avan w ale, m ap di w mèsi davans. Pa bliye, make sure w abòne avèk YouTube. Yeah, so, yeah, m ap abòne a misye. Misye pa mal. And, yeah, subscribe. And, yeah, misye fè m gade videyo a. M pa t really. vle gade videyo a, actually, m te gade yon ti clip nan li. M p ap bay tèt mwen manti paske, yeah, bagay lan di m te gade l, so, hold on. Yeah, m te gade yon ti bagay nan li, m pa t fin gade tout. M pa t really etidye l konsa, ann gade l pou nou. Nèg yo ap copyright mwen. It's alright. An, ok, yo, pral gen gwo koze, gwo talk, gwo testikil, gwo kòk, rete atantif, m vin ba nou boul ki klè tankou dlo kòk. Wi, m gen de nesans, albòm sa s on renesans. Nou pral tande m kòmsi n pa t janm konnen m mete kas pou n fè konesans. Lòt la fui kon Ariel, gen achiv pou fèmen karyè l. Etchamay tann kabrit la fin antre kounya l vle fèmen baryè l. Pa gen dout sou fiti a, non daso pou piti a. Dayè pandan traka la kon pou kilti a. M ap toujou fè nou malonèt, m konnen nou pa onèt. Isi a se billboard konn rann nou bann ti rapè kamyonèt. E si w vle defini pi fò, pi fò se mwen. Pa chache pi fò ke mwen. Yo tout sanble m pi fò se mwen. Gen k vle fò ki fò se mwen. Se kè m ki pwòp ki fè se mwen. Se kopye twòp ki fè w se mwen. Eskize m pa t ap tounen se chinwa yo ki fò se mwen. Olye n atake mwen, kenbe kè mwen pou n ka priye ake mwen. Nou tout temwen ke se mwen, se temwen, rete mwen, ete mwen. Ake mwen, byen ke mwen, wete mwen, y ap reve yo temwen. Fè y ap fè tankou men y ap pretann yo fè l pi byen ke mwen. Sa traka gen. Magouy sou magouy men yo pa ka gen. Gad gwosè on moniman manman papa gen. M te sa yo pa t bezwen m vin sa yo pa ka gen. Nan chak punch m ofanse w, pi w ap viv pi w ap anfonse w. Se mwen k te kreye w m konn panse w. M fin fè w abi m konpanse w. Ou pran w pou advèsè m w ap jwe pou mwen. Se mwen k ap rekonpanse w. M gen plizyè vi, m ap viv an Frans e m ap viv nan panse w. Gen resif pa fonse, albòm nan anonse. M fè yon kanpe ap fè tout sa m fè pandan m ap avanse. M ap travay sou retrèt, y ap travay pou vin tankou m. Efase idantite l, m fè l bliye tèt li pou l ka viv tankou m. Quand il s'agit de pi gran, sa w refere a se mwen l ta prefere. M pa atis ou prefere, men atis ki ba w atis prefere. Kounya ke chak chen chache ti zo pa l. Sa k chape ap jwenn prizon pa l. Tout sa m manyen tounen lò, men depi w twò engra w ap tounen krizokal. Etchèmay nou an sal, m pa t vle nou sal, mwen m rete nan pivo. Jeni toujou enkonpri, donk pou n konprann mwen m te ret nan nivo n. M pa vin pou m rete, m just vin rantabilize sa m te panse a. Yo te panse m pa t ap reyisi, mwen m reyisi sa m te panse a. Inaksesib kon Pablo Picasso. M ap vyeyi, m ap pran valè tankou on tablo Picasso. Valeur inestimable, Pablo Picasso. Chak pwojè s on chedèv, rele m Pablo Picasso. Yeah, that shit. Nous avançons. That shit hard. Nous commençons à prix de 500 000. Je pourrais donner 500 000 pour cette œuvre. 500 000. 500 000. 700 000. 700 000 pour monsieur. 700 000. 1 million. 1 million pour le monsieur. Oh, patnè, patnè, patnè danse a, 1 milyon avèk gwo vès YSL li. 2 millions. 2 millions pour le monsieur. 2 millions. 2 millions. 3 millions. 3 millions. 3 millions pour le monsieur. 3 millions deux fois. 3 millions, bon Dieu. Ah, ok. 27, 27 me, wi. Oh, shit. Mesye, 27 me, wi. Albòm nan ap tonbe la, wi. 3 final. M pa konn sa sa vle di. Yeah, man, so, yeah, lòt nèg yo, man, mesye travay avèk pi gwo pwodiktè, bagay sa yo, pi gwo enjenyè, fè son nou an vin pi gwo, man. But apre sa, man, yeah, man, m pa konn sa pou m di nou, chinwa yo bay take over la. 27 me, m kwè nan kilè nan jou sa yo k ap vini an, kilè k 27 la? Jodi a konbe? 23, so nan konbe jou? Nan 4 jou la, wi. Ay. Sa, nan 2 jou li gentan gen 1.8 milyon views. Kèt. Woo! Traka Music Group. Misye chanje non l. Yeah, lòt videyo ane pase a te clean tou. E menm patnè a ki te fè videyo sa. Yeah, ay, moun Wendyy yo m ale. M jete nou buzz lari a, so. Yeah.